Mesye, jan m grangou la. M te bezwen yon ti kòb pou m te ka achte yon bagay. Sa m ta fè la, sa m ta fè la? Wouyy, depi maten pou m al nan mache a, mezanmi, m rete deyò a la, m t ap pale avèk yon moun, wouyy, m pèdi twòp tan. Se lè wi kounya la pou m al nan mache a. Ooh, mezanmi, o mwen, a kilè manje sa ap kuit menm? Chaje. Ti Mafi, ou pa retire yon kòb anba kouvre-pla pou mwen? Non, madanm. Oh, kòman sa? Talè a m mete kòb la anba kouvre-pla, se mwen avè w ki la, ou di konsa ou pa, e pa ou ki retire l, Ti Mafi? M pa retire kòb non, madanm. Se vre, e pa ou menm ki retire l? Non. Se pa ou menm, Ti Mafi? Madanm, e travay m ap travay. E siye m ap siye e kwen an, epitou m ap siye tab lan, epitou m pa retire kòb. E la m siye chèz, m siye tout bagay, m pa retire kòb tou, m pa retire kòb. Ebyen Ti Mafi, si se pa ou menm ki retire l. Anben madanm, gen lòt moun nan kay la. Pa gen lòt moun la Ti Mafi, m pa wè lòt moun, lòt moun yo sòti. Mande medam yo deyò, mwen m pa retire kòb. Ti Mafi, ebyen non pa gen pwoblèm non, si se pa ou menm ki retire l Ti Mafi, mwen, m ap sòti. Anben madanm, soti, bon mwen menm se travay m ap travay, se siye m ap siye, apre sa pou m al bale deyò a, m pa retire kòb. Se vre Ti Mafi, ebyen Ti Mafi pa gen pwoblèm. Madanm e siye m ap siye, m pa retire kòb ou non. Bon manbo tou pre m lan la Ti Mafi. M ap rive lakay li, m pral konnen kòman kòb mwen lan fè pèdi. Paske ou konnen se kòb lan se pou fè manje li ye, se pou nou manje ok. M mete kòb la la, m pa wè li, m bezwen l pou m al nan mache ok. M pral ka manbo a, m pral konnen kòman m fè pèdi kòb mwen. Epi degaje w madanm, mwen menm m pa retire kòb ou, m pa konnen, dayè mwen menm e travay m ap travay, mwen menm m pa konnen, m pa pran kòb. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M pral ka manbo a pou m konnen kòman kòb la fè pèdi. Si m pa jwenn kòb la, Ti Mafi, m pa konnen si gen lòt, pa gen lòt moun nan kay la, medam yo pa la. E se swa manbo a ap di m sa k pou fèt, l ap fè yon leson mwen pou m konn sa k pou fèt, si vant moun nan ap ret gwo oubyen kèlkonk, m pa konnen, men toudmenm fòk mwen jwenn kòb la. M ap sòti wi, m ap sòti m pral. M pral pran valiz mwen, m ap sòti m pral. M pral. Madanm degaje w, mwen menm m pa retire kòb, m pa konn anyen. Ok Ti Mafi. Pa gen pwoblèm. M sòti, m pral konnen kòman kòb mwen fè pèdi. Mwen menm, a vle di, pou dat m ap travay la, w ap peye m yon ti kòb tou piti, m ta jwenn yon ti kòb la m ta al ba ou, lè sa. Manbo, se lakay ou m vini, m vin kote w la pou gon bagay, gon pwoblèm ki pase lakay mwen, m bezwen konn sa k ap pase. Ki bèl fanm m pral gade pou wè dyab la k pral dwe pa mwen. Woy. Kote nou, kote nou, kote nou? Pitit kay la bezwen nou. Ay. Ale, ann ale. Ay. An nou mache papa Legba, an nou mache. Nou pral mache vye granmoun, nou pral mache. Nou prale wè sa k pase nan kay la, nou prale wè kote Legba kòmande yo. Ayayay! Woy! Bèl fanm! Ou fè pèd? Wi manman, m fè pèd. Pèdi yon ze kreve bèl fanm. Wi manman, pèdi. Pèdi. Kisa w ap fè ak sa? M ap touye moun nan. Ou gen kran bèl fanm. Wi m gen kran. Ou santi w gen fanm nan fanm. Wi m santi m gen fanm nan fanm. Bèl fanm. Ou santi w gen kran pou detwi moun sa. Wi. Sa w ap fè avè l? Afè pa l li gwo. Konbyen je kreve w ap ban mwen? Ah, gade, depi w travay. Bèl fanm. W ap travay? Wi, m ap travay, manman. Kisa w ap fè? M ap fè fal li gwo aprè 3 jou pou m wè moun ki te vòlè kòb mwen. Ou gen kran, bèl fanm. Wi, m gen kran, manbo. Bèl fanm. M ap travay pou ou, bèl fanm. Wi, m ap travay. Hey! Ann wè, ann wè, ann wè, ann wè, ann wè. Depi maten m pa santi m byen menm. M pa konn sa k ap pase. Mezanmi. Bon, nan mwen ki tonbe. Jan m santi m nan la, m pa konprann mwen anyen non. M santi m ta fè yon ti kouche, men m pa konnen si madanm nan ap pale. Wi. M fè yon ti kouche. M fè yon depoze sa. Sa ma kontinye. Woy. Mezanmi, m pa santi m byen menm. Woy. Oh, ti Mafi, se pa travay ou vin travay? Ou vin travay, ti Mafi, e kouche ou kouche. Leve, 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 travay ban mwen. E pa fòt mwen non madam, eskize paske. Oh oh, gade yon koze mezanmi. Ou vin travay ti Mafi se kouche ou kouche. Leve, leve, fè travay mwen ban mwen tande ti Mafi. Peye m peye w tande. Peye m peye w ti Mafi. E vant mwen m santi m pa alèz non madam. Sa w gen w pa alèz la? M pa santi m byen non. E vre w pa santi w byen? Enben ti Mafi travay, travay, travay. Fè travay mwen ban mwen. Madam. Pa fè m sa tande ti Mafi. Se travay ou vin travay, fè travay ou. Oh, apa m pa wè Ti Mafi? Oh, oh. Jodi a fè 2 jou m pa wè Ti Mafi. Sa k pase? Ti Mafi malad. Li te di m li te gen vant fè mal wi. M fèk fin peye Ti Mafi mwa travay li. Pou jodi a fè 2 jou Ti Mafi pa vin travay. M pral gade sa Ti Mafi genyen. M pral gade sa Ti Mafi genyen paske jodi a pa ka fè 2 jou l pa vin travay. Ti Mafi genlè gen pwoblèm. Gen pwoblèm. M fèk fin peye l fò Ti Mafi vin travay paske m fèk fin peye l fò l vin travay. M sispèk Ti Mafi wi. M sispèk Ti Mafi. Demen si Dye ve, fòk m al gade kisa l genyen. Wi, fòk m al gade paske Ti Mafi te di vant li t ap fè l mal. Fòk m al gade. M sispèk sa l genyen an. Onè! Pa gen moun? Gen moun wi. Oh, Ti Mafi? Madam. Oh, kòman w ye? M pa anfòm menm non, madam. Oh, sa w gen Ti Mafi? Depi avanyè m pa wè w, m fin peye w Ti Mafi pou travay mwen. Kounye a la menm ou pa janm vin travay. M pa byen, madam. Sa k pase w menm, Ti Mafi? E vant mwen m wè ki rete k ap gwo. M pral pran chèz bouro. Oh, oh, Ti Mafi. Vant ou ap gwo? M pa konprann. Kòman vant ou ap gwo a? Jan w wè a madam, m pa konnen. Jodi a fè 3 jou, chak jou vant mwen moute l ap monte. Men chèz. An an, sa w di m la Ti Mafi? Chak jou. M pa konnen. Bon Ti Mafi pitit, m fin peye w pou kòb mwen pitit. Pou w di m jodi a fè 3 jou m pa wè w, Ti Mafi. Men madam, e pa fòt mwen. E malad m malad madam. Depi jou m te lakay ou a, lè m pa t santi m byen, m te fè yon ti kouche ou te fè m leve a, kounye a la menm, lè m vin lakay, m pa bon menm. Se rete m rete m wè vant mwen ap monte. Yè fè 2 jou, jodi a fè 3 jou, epi menm gwosè mwen ye, m pa santi m bon menm. Menm pale m pa ka pale. Se ti souf mwen kout. Menm manje m pa manje. Vant m ap monte madanm e jan w wè a. Ebyen Ti Mafi, ou malad. Sa ta sanble sa se pa maladi doktè w genyen Ti Mafi. Bon, m pa konnen. Ou pa gen moun avè w, ti mafi? Bon, manman m te la. Manman m te la, manman m te ale. Paske fò l te al chache kòb pou l t al lopital avè mwen. Li te ale andeyò, li poko tounen. Vant mwen se rete l ap rete, jan e pa manje m manje, gen moun ki panse se ansent m ansent. Mezanmi, ansent pa ta ka pran 3 jou, madanm, e sa k fè m pa vin travay la. Ansent pou sou 3 jou pou vant mwen gwosè sa. Ebyen ti mafi, e fòk ou te rele m pou te di m sa. Paske m pa ka peye w pou kòb mwen. M ap kouche, madanm, eskize m. Kounya la menm ti mafi, jodi an fè 3 jou ou pa janm vin travay, menm di w pa di m sa ti mafi. En en, sa pa bon. Ebyen madanm, e malad m malad. Si kò m te bon, m t ap vin travay. Se tèlman m pa santi m byen. Jou a, ou wè kouche m fè yon ti kouche sou kabann ou an. Ou wè vant mwen ap monte, madanm, e pa ansent m ansent, m pa konn kisa m gen. E pa fòt mwen. Ou va padone mwen, e pa mwen ki ta renmen pa vini. An, ti mafi, tout lè m ap pale m di w m pèdi kòb lan, ou pa janm di se ou menm ki pran l, ti mafi. Ebyen kounya la, ti mafi, ka pèdi w ap mouri wi. Kòman m ap mouri an, madanm? Wi, w ap mouri. Men madanm, m pa t ap janm ka di m pran kòb ou. M pa t ap janm santi m alèz pou m pran yon kòb pou m di w m pran l. Kòman m ap mouri an? Vle di m p ap viv? Vant mwen k ap monte a la, e ou k fè l, madanm? Ebyen, ti mafi, ou fè m sispèk ou. Ou fè m sispèk ou, ti mafi. Paske sa m te fè a, se pou vant moun nan te gwo pou l te ede m, pou m te wè moun ki te vòlè kòb la. Ti mafi, w ap mouri paske m gen kwè jodi a fè 3 jou w ap mouri, ti mafi. Mezanmi mwen. Manman m pa la, m pa gen moun avè m nan kay la, kòman m ap mouri mezanmi? Wi ti mafi, w ap mouri wi. W ap mouri, jodi an fè 3 jou, w ap mouri. Ou wè sa k rive w la la, se nan renmen manyen afè nou. Fòk nou sispann met men nou nan sa k pa pou nou. Woy mezanmi, mezanmi, madanm. Nan kisa m al foure tèt mwen? Pitye pou mwen, w ta gen pitye pou mwen, madanm. Ou ta gen pitye pou mwen. Mezanmi, gade gwosè vant mwen. Pa gen moun la avè m. Mezanmi, nan manyen afè moun, gad kisa k ka rive nou. Lè nou foure men nou nan afè moun, pale. Gade gwosè vant mwen lè yo mande nou si nou foure men nou pale, mezanmi. N a sispann foure men nou nan sa k pa pou nou. Gade eta m, gad gwosè vant mwen, epi jodi a m ap mouri. Ala menm si m t ap chache mande Bondye, m pa t ap janm konn ki jou m ap mouri. Si m pa t al foure men m nan bagay madanm, mezanmi, ou ta gen pitye pou mwen. Si m pa t al foure men m nan bagay li, m pa t ap konnen jodi a m ap mouri. Mezanmi, sispann foure men nou nan sa k pa pou nou.